kominike avèk popilasyon an atravè koulwa sa. Nou menm ki nan mouvman Ann Leve Kanpe pou yon lòt lendepandans, mouvman sa ki gen ladan li etidyan, ki gen sendikalis, ouvriye avèk ouvriyèz, ki gen ladan li peyizan, tout kalte, ebyen nou reyini nan mouvman Ann Leve Kanpe pou yon lòt lendepandans. Jodi a, n ap pran plezi pou nou di, oubyen pou nou fè yon apèl a tout gwoup ki nan sektè politik la, tankou Pitit Desalin, OPL, MOPOD, tout aktè ki nan akò Montana yo, Fanmi Lavalas, mèsi pwofesè Mérimée, Fanmi Lavalas sitou, nou nan yon kafou malè, yon kafou krabouyay. Kote ke se sèl yon feso ki kapab retire nou nan sa nou ye jounen jodi a. Se poutèt sa m pran plezi depi nan kòmansman konferans lan pou m di aktè enpòtan sa yo, e pise gaye pa kimen, e pèp la ap viv yon sitiyasyon kote ke chak jou se anpire sa ap anpire. Nou pa ka kanpe ti kote pa nou n ap fè vedèt avèk tankou n ap bat lestomak d'une fason endividyalis jounen jodi a. Lè m di sitiyasyon ap anpire nou rive nan kafou kabouyay la, se di m ap di jounen jodi a pouvwa defakto a avèk 19 konze trèt nasyonal soufisken souflantchou rele ap mande bòt fere vin souye tè papa Desalin nan. Lè m di nou nan kafou kabouyay la, se di m ap di pouvwa gang yo ap ogmante, ogmante jounen jodi a. E lè m di nou nan kafou kabouyay jounen jodi a, se lavi chè a vin double. Nou pa menm ka kontwole enflasyon an jounen jodi a paske ni enfòmèl ni fòmèl pa egziste nan peyi a. Nou ap benyen nan enfòmèl. Nou te konnen avan li te 35 pousan. Jodi a la, nou pa gen moun ki ka di li pa depase 50 pousan. Nou pa konnen, nou pa ekonomis. Galon gaz la jounen jodi a se 4000 goud li ye. Sa vle ka moutre nou, nou pa fè radyografi kafou kabouyay ke nou ladan. Bandi ap atake komisarya yo. Avantyè yo bandi atake komisarya Tomasen 25. E maten an, oubyen yè, antre lannwit lan pou yè pou rive maten an, nou aprann ke nan abitasyon Leklèk, yon komisarya, yon sou komisarya ke bandi atake. E nan mande bòt fere vin pile tè a, tankou gon okipasyon, se tankou pouvwa a fè nou konprann avèk entènasyonal la, gon sèl fòm densekirite anndan peyi a. Ensekirite kriminèl la pa anyen devan ensekirite edikasyon. Ensekirite kriminèl la, li se youn, men ensekirite pou moun travay la, nan nivo travay, se yon gwo koze. Ensekirite pou moun manje, se yon gwo koze. Men, m te vle fè yon ti radyografi sou polis la, oubyen sou kesyon repons, tankou nou t ap di se blan k pou vini an. Moun yo pa wè ke polis la jounen jodi a l ajenou. Lè n gade efektif polis la, se 15 mil moun ki nan polis la, ofisyèlman. Genyen 3 mil, eskize, genyen 3 mil polisye ki kite peyi a nan 15 mil lan. Genyen 2 mil polisye ki afekte a ofisyèl avèk gran nèg. E, pa egzanp, Jojo Lòkè gen 3 polisye k ap bay sekirite. Kòm m ka esplike nou, pifò nèg ki te nan gang PHTK yo plen sekirite. Genyen plis ke 2000 polisye absanteyis e k ap sèvi gang yo. Kidonk, nan 27 mil kilomèt kare a, pou 11 milyon dabitan, pa menm genyen 7 mil polisye k ap bay sekirite. Se pou m ka di nou ke kesyon y ap di se blan k pou vin la, se bobin fil. Nou kòmande, Leta ayisyen kòmande materyèl Kanada, yo pa voye yo, men yo di yo prèt pou yo voye bòt fere. Men, sou menm zile sa a, lòt bò fwontyè a, Santo Domingo, pou menm kantite moun nan, avèk yon ti sipèfisi pi laj, genyen 131 mil polisye avèk lame, plis ajan ransèyman k ap bay sekirite sou bout tè sa, sou lòt bout tè a. Kesyon pou m ka montre w, lè moun ap montre feblès polisye a, wi polisye a fèb, se vre. Polisye a tèlman fèb, se sa k fè se sou manifestan li moutre fòs li, paske Kanmenm, fò l montre fòs li yon kote, pov polisye yo se sou manifestan y al montre fòs yo. Kidonk, nou fè konferans sa a, non sèlman pou nou denonse demann pouvwa defakto a avèk 19 konze pou mande bòt fleri depi sòl papa Desalin nan, men nou fè konferans sa a tou pou nou anonse mobilizasyon 17 oktòb la. Nou pwofite fè konferans sa a tou pou nou anonse tou divès aktivite k ap genyen, pa egzanp, nou genyen etidyan yo la ki sou, youn nan etidyan yo la ki sou tab konferans lan, men byento ap gen ouvriye k ap vini, petèt nou demen nan yon lòt konferans pou anonse aktivite ouvriye yo gen pou yo fè. Antouka, m di nou mèsi, m ap pase kòn nan a pwofesè Mérilien ki va ban nou plis detay sou kont-pwovokasyon yo. E jan Kèp di w la, nou peyi nou nan yon kalfou konplike, yon sitiyasyon trè konplike ki mande aske tout pitit peyi a, menm si gen divèjans antre nou, ke nou kole zepòl pou jwenn kòman pou nou retire nou kote la. Sitiyasyon sa vin konplike ankò avèk demann apatrid konze yo fè pou genyen entèvansyon militè etranje lakay nou pou vin pwoteje yo, vin kenbe yo sou pouvwa a, epi pèmèt ke blan an gen plis kontwòl politik, kontwòl ekonomik peyi a, pèmèt ke, m ta di, meriken an patikilye genyen, m ta di, plis, m ta di, kapasite pou l mèt, pou l piye sa nou gen kòm richès anndan peyi a. Donk, nou menm, nou panse ke fas a sa, nou pa gen de chwa. Chwa ke nou genyen, se tout aktè anndan sektè politik la, sektè sosyete sivil la, anndan peyi an, ki dwe gome sa yo gen kòm pwennvi diferan sou de bagay pou ke nou wè peyi an e nou soti kote nou ye la. Nan sans sa a, nou mande tout pitit peyi an pran konsyans nan ki eta peyi a ye jounen jodi a, e sa gen kòm nesesite pou ke nou kole zepòl, nou fè fòs pou retire peyi a kote li ye la. E lefèt ke apatrid yo mande pou, m ta di, entèvansyon militè vin fèt la, se yon bagay ki vin ekspoze ankò plis peyi an e ki pèmèt ke enjerans lan ap blayi pi plis. Nou wè nou genyen debakman yon emisè meriken, se Brian A. Nichols, ki debake an mèt e senyè e vin sou kouvè negosyasyon pou vin bay lòd. Sou sa an patikilye, nou menm nan espas endepandans, nan espas sa a, Leve kanpe pou lendepandans lan, nou panse ke gen de bagay ki dwe klè. Meriken gen enterè pa l l ap defann, ki pa enterè pa nou. Ki kontrè menm a enterè pa nou. Meriken pa gen pou l vini an mèt e senyè vin bay nèg sibaltèn lòd. Jan bagay la parèt la, se kòmsi Meriken s on aktè endepandan ki pa gen enterè, ki vin mande Ayisyen k ap batay antre yo pou yo mete tèt ansanm. Alòske Meriken sa a, se ajan de divizyon menm li ye. E nou wè ki sa k ap fèt. Jis m panse ke fòk aktè yo konprann ke Meriken gen enterè pa l l ap defann ki pa enterè pa nou, e ke lè l vini, se pou l vini nou chita, pou di men enterè Meriken ap defann, nou menm kòm Ayisyen men enterè n ap defann ki pa negosyab. E pou nou chita an granmoun. Se pa yon timoun ki chita granmoun Meriken vin bay lòd, men se de aktè, kòm etan done ke nou poko libere peyi an, Meriken grif Meriken anba kou peyi an ap toufe l. Donk li la, nou poko kapab ta di kòman mete l deyò. Fòk ta di aktè ayisyen yo met plis nen nan figi yo pou chita an granmoun ak Meriken, men pa an sibaltèn. Se sa nou di, e fòk nou tout konnen ke Meriken gen enterè pa l, Meriken pa yon aktè endepandan, Meriken se yon aktè nan kriz lan. Meriken se atizan kriz lan menm li ye, donk li pa ka vin chita an abit, an granmoun, pou vin bay lòd jan y ap fè l la. Mwen panse ke atitid, konpòtman aktè ayisyen yo dwe chanje pou yo plis parèt an granmoun. Vin ta di anfas yon aktè ki gen enterè pa l ap defann, ki pa enterè pa nou, e fòk nou te ka defann enterè peyi a. Jounen jodi a, Sa ki enpòtan, se pa, m ta di, kolon meriken k ap vin fè lafèt bò isit, se kisa nou menm n ap fè kòm Ayisyen pou retire peyi a la. Nou gen yon obligasyon pou nou aji, aji vit e byen pou nou retire peyi a la anba grif meriken. Nou gen obligasyon kòm Ayisyen patriyòt pou n di ke nan sa nou ye la jodi an, fò nou soti. 4 semèn de mobilizasyon entans, nou pral nan senkyèm semèn nan, gen kòmanse manke dlo, yon pil bagay. Donk fòk mentnan genyen solisyon ki pote e ki pote nan sans sa. Yon peyi kote se pa Ameriken k ap fè e defè, yon peyi kote nou pa gen ki kriminèl tankou Ariel Henry k ap vin ta di moute pri gaz de wotè, k ap vin kraze peyi a nan pwofi FMI, pwofi meriken. Nou yon peyi granmoun, se sa l ye. E nan sans sa montre ke nou dwe batay pou nou rive la. Pa gen sa ki pa negosyab. E kèlkeswa aktè k ap vini an, parapò a menas okipasyon ki sou tèt peyi an, nou menm nan espas Leve Kanpe pou Volonte Endepandans lan, nou gen plizyè lèt ke nou ekri. Yon lèt ki al jwenn Luis Almagro pou n di l 1, nou tande ke konze yo voye mande pou militè meriken, militè etranje debake bò isit, se bagay ki etone nou, e nou di ke gouvènman sila a, se yon gouvènman Core Group, pa gen ni kalite, ni lejitimite, ni legalite pou l ka jere peyi a yon bagay konsa. E nou di l, voye nan poubèl demann apatrid sila a, demann koze yo, e nou di sa n bezwen, se pa okipasyon, se yon komisyon dankèt endepandan ki pou vin evalye divès misyon dokipasyon ke yo fè la a, ki mete nou nan sa nou ye la a, ki fè peyi a tout gangsterize, tout enstitisyon kraze. Fòk genyen yon misyon, yon komisyon dankèt endepandan ki vin evalye tout dega ki fèt, wè, pandan 18 an a 25 an la ke Loni sou kouvè meriken avèk meriken ap vin fè misyon y ap depi la. Nou pa bezwen okipasyon militè, paske chak fwa nou fè anpil eksperyans, nou wè kote yo mete nou. Jounen jodi a, kote nou ye la, se rezilta okipasyon minista, BINUH, ki mete nou la. Nou pa bezwen lòt. N ap fini pou n di ke gen anpil aktivite ki prevwa. Nou gen yon lèt ke nou voye, lèt yon apèl a la solidarite bay tout pèp an lit, tout gwo pèsonalite politik, entèlektyèl, ekriven, atis angaje yo, pou n di yo ke yo met sou tèt peyi a yon gwo menas, donk nou mande ke yo menm yo vin pote solidarite ban nou, nan sans sa a, le 17, pa sèlman ap gen aktivite, pa sèlman nan Pòtoprens, nan peyi, nan tout peyi an, ap gen nan divès peyi, nan Amerik Latin nan, an Ewòp, an Amerik di Nò, lòt kote ankò, an solidarite avèk Ayiti, pou di lit pèp ayisyen ap mennen pou peyi granmoun nan, yo apiye l e yo deside ale avèk pèp ayisyen jiskobou pou ke nou peyi, pou peyi granmoun. Donk, n ap fini pou di ke yon sèl modòd, modòd solidarite, modòd mobilizasyon, pou retire peyi a kote li ye la, modòd kole zepòl pou ke nou fè feso pou retire grif meriken, grif Core Group nan gòj peyi a k ap toufe. Mèsi bokou. Pou aktivite yo k ap ban nou, sa k aktivite paske demen ak yon fineray, n ap fè detè. Toujou nan kad batay pou liberasyon nasyonal la, mouvman Leve Kanpe pou yon lòt endepandans lan ap kontinye ansanm avèk seri mobilizasyon ki te lanse depi semèn 14 dawout la. Se nan sans sa, demen maten a 9 è nan Fakilte Syanzimèn, n ap gen yon kokennchenn aktivite k ap fèt kote nan maten, n ap gen yon kozri k ap fèt sou zafè lokipasyon amerikèn nan peyi a, paske nou wè gen yon konfizyon yo lage pèp la ladan l nan zafè okipasyon sa a, oubyen nan zafè entèvansyon militè sa a. Nou di entèvansyon militè se paske depi 1915 peyi a te deja okipe, se pa jodi a okipasyon an li menm li la. Ilizyon yo lage nan tèt pèp la oubyen konfizyon yo simaye nan tèt pèp la, se Y ap eseye moutre se Etazini ki gen solisyon oubyen se entèvansyon k ap vini ansanm avèk solisyon an. Men nan peyi a, se minustah ki vini ansanm avèk koze kidnapin nan. Gon seri de pratik ki pa t egziste. Gen maladi ki pa t egziste. Kolera, nou pa t gen kolera, se minustah ki vini ansanm avèk bagay sa nan peyi a. Nou pa bliye tou kadejak yo fè sou jèn fi, jèn gason anndan peyi a, san konte timoun san papa yo lage nan peyi a. Se nan sans sa, n ap fè, n ap pase nan dezyèm faz aktivite a, kote n ap òganize yon, ann di, yon antèman senbolik, kote n ap fè yon antèman pou nou kapab antere 19 trèt nasyonal sa yo, 19 konze sa yo, 19 apatrid sa yo ki mande pou kapab gen entèvansyon nan peyi a. N ap fè yon ekspozisyon kote n ap ekspoze foto moun sa yo, foto fanmi moun sa yo, madanm moun sa yo, pitit moun sa yo, e kote n ap mete tout foto sa yo sou sèkèy la, e pou nou fini, n ap tou pran lari a, nou pral devan anbasad Kanada pou n al remèt yo kadav yo, pou n al depoze kadav yo. Dayè, se pa nou menm ki te met Ariel, nou pa rekonèt li, se yon twit ki te mete l, ebyen nou pral remèt tout kadav gate sa yo, nou pral depoze yo devan anbasad Kanada. Men, aktivite a p ap kanpe la. Se tout yon seri mobilizasyon. Jou k ap 17 la, tou nou mande pou tout moun nan 4 kwen peyi a leve kanpe pou nou kapab al denonse pwojè sosyete sa nèg yo enstore, mesye dam yo enstore nan peyi a depi aprè asasina papa nasyon an. Se nan sans sa, demen a 9 è, n ap tann tout moun nan fakilte syanzimèn, 17 depi l fè 10 è sou Channmas la, n ap tann tout moun pou n al devan. Pou n al mobilize e pou nou denonse pwojè lanmò, pwojè newoliberal sa k ap fini ansanm avèk pèp la. Mèsi.